depanse plis ke 10 000 dola ameriken pou m rive Ozetazini. M rive Ozetazini, gade, gouvènman peyi m nan siyen depòtasyon pou mwen. Yo mete yon pakèt moun devan nou, tout Ayisyen sòti la, yo mete nou a yo pa menm fanmi an, nou prèske plis ke 50 fanmi. Timoun ki fèt Chili, timoun ki fèt Brezil. Yo pran nou, yo mete nou, yo mete nou nan èpòt, yo vin mete nou Ayiti la. Parèt nou parèt Ayiti, kisa dirijan Ayiti yo fè? Yo mete 300 dola ba nou. 300 dola ayisyen pou nou pran machin. Sa se yon akayman. Ki peyi sa n ap viv la? Mèt la fyète ayisyèn. E sa m t ap di. Aktyalite pou jounen madi 21 sektanm nan. Sa se le dezyèm gwoup. Ayè lendi 20 sektanm nan, nou menm medya RTA te rann nou nan ayewopò Tousen Louvèti Pòtoprens nan objektif pou nou te ka viv dewoulman vòl depòtasyon sitwayen ayisyen nou yo. Mwen depanse plis ke 10 000 dola ameriken pou m rive Ozetazini. Te genyen 2 vòl ki fèt pandan jounen an, plizyè nan moun sa yo te trè an kolè, anpil t ap kriye ak degaje fristrasyon yo. Pami kèk nou te gen chans tande, kondisyon tretman yo pa bon ditou. Yo fè konnen pandan vwayaj la, yo pase chenn nan men ak pye yo, trete yo tankou vòlè. Nou te jwenn okazyon tou pou nou te fè ti pale ak direktè jeneral ONM nan, mesye Jean Nego Bonheur Delva, kote l te fè nou konnen ke se 3 avyon ki t ap genyen pou rantre. Alors, à partir de demain, la nouvelle, c'est que on n'aura pas seulement à recevoir des migrants à travers l'aéroport de Port-au-Prince, on recevra aussi des migrants du côté du Cap. Donk, n ap gen 3 vòl a Port-au-Prince, n ap gen tou 3 vòl o Cap-Haïtien. Deja, ekip ONM nan, li prepare l, ekip ONM nan, li deja an branl pou l kapab kontinye akeyi migran yo e pèmèt ke migran sa yo, yo rantre lakay yo. Li te bay kèk chif sou 2 vòl ki te rive fèt yo. Nan premye avyon ki te ateri a, te genyen 128 moun, ki repati an 45 timoun, ki se 25 tifi ak 20 ti gason, ak 83 granmoun, ki se 45 fanm, 38 gason. E nan dezyèm avyon an, te genyen 105 moun, e tout se te gason. Viviana Alexis, jounalis repòtè depi ayewopò Tousen Louvèti, Pòtoprens, Ayiti. Toujou sonje abòne, klike sou ikon anba adwat ekran an pou ka toujou rete enfòme ak RTA. Mèsi anpil!